Bonjou, bonswa tout moun. Mwen pote yon sipè man videyo pou nou jodi a ki vrèman enpòtan. Kote m pral montre w kòman ou kapab bloke tout anons k ap nwi w sou telefòn ou, swa lè ou sou yon aplikasyon oubyen lè ou sou yon sit entènèt. Mwen te fè yon videyo sou sa deja kote m te montre w kòman ou kapab fè l pa DNS prive. Men si toutfwa ou chèche DNS prive sou telefòn ou, ou pa jwenn li, ebyen w ap kapab fè sa gras yon ti aplikasyon ki trè lejè. M ap kite lyen aplikasyon an nan deskripsyon videyo a oubyen nan premye kòmantè la, w ap kapab telechaje l san pwoblèm. Ebyen zanmi m, lè ke ou fin telechaje aplikasyon an, w ap antre sou aplikasyon an, w ap klike men w sou li. Ok zanmi m, lè w rive la w ap aktive sa. Epi w ap klike men w la nan jere un VPN local. Epi w ap fè ok. Epi la zanmi m tout bagay fini, la w ka wè sa li menm li gentan aktive. Ebyen zanmi m tout bagay fini. W ap jwenn lyen aplikasyon an nan deskripsyon videyo a oubyen klike nan premye kòmantè la, w kapab telechaje aplikasyon an san pwoblèm zanmi m. Ebyen mèsi a ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. Pa neglije abòne zanmi m, peze ti klòch la, bay videyo a yon like, kite yon grenn kòmantè pou nou ki ap vrèman enpòtan.